Nou pral pran teritwa, nou pral kenbe yo e n ap defann yo avèk san nou. Mèsi. Gen moun ki ta ka mande w, Mesye Guy Philippe, poukisa se pèp la ou mande pou pran devan, alòske an tan nòmal ou ta dwe ou menm bay le ton epi pèp la li menm t ap anbwate le pa. Ou di kisa? Paske se pèp ki pou fè revolisyon, se pèp ki toujou fè tout revolisyon. Ki kote ou konn tande yon revolisyon k fèt se pa pèp ki kòmanse l? Ki bò? Di mwen l. Ke l Sri Lanka, ke l Lafrans, ke l kèlkeswa kote a, depi w tande yon revolisyon, kote pèp di l li ase, li bouke, li pa kab ankò, se toujou pèp ki fè l. Jodi a pèp la, m di pèp la li gen moun avè l, li gen nèg k ap batay avè l. Nou tonbe, anpil nan frè m yo tonbe yè, men n ap kanpe e nou pral avè yo, n ap kontinye. E jounen jodi a m mande yo ede nou. Batay pi serye, batay pi rèd, batay ak estrateji. N ap okipe teritwa e n ap netralize tout ajan Ariel Henry. Lè m di netralize l yo, m mande netralize yo tout jan n kab. Mèsi. Alò, lè n pale de ou menm ki pou bay le ton an, ou wè jan sa te ye lè w te rive Petyonvil, jan de manyè enpwovize te gentan gen on foul moun ki swiv ou, epi dikou manifestasyon an li menm te lanse. Donk gen moun ki ta ka di jodi a, anplis de pawòl ke w lanse a, anplis de apèl ke w lanse a, men prezans ou plis ke jamè nesesè e fondamantal lè sa pèp la ap santi l plis an konfyans, lè li gen yon an prezansyèl bò kote l. Ou panse ke pèp la anvi wè ke nèg yo asasinen m? Ou bezwen ke m annik parèt devan kriminèl sa yo pou yo fout mwen yon bal? M ap met estrateji. Se mwen k ap konn ki lè e ki bò m ap parèt. Okenn moun pa ka di m sa. Se mwen k konnen. Pèp mwen fè m konfyans, li konnen li ka fè m konfyans. N ap met estrateji, n ap avanse sou yo e n ap deboulonnen pouvwa kriminèl Ariel Henry a. Èske w te tande diskou Ariel Henry a nan tout entegralite l? E si wi, kisa w di tèt ou parapò a batay sa ou inisye anndan peyi a la? Kote m pral pèdi tan m pou m al tande Ariel Henry? On izipatè, on nèg ki pa anyen, k ap ranse. M pa gen tan pou m tande moun sa yo. Pawòl mwen se ak pèp mwen m pale l. E m di yo sa m panse e kijan m fè l. Tout tan y ap bay manti. Nou pa t kab vin Pòtoprens, m vin la a nan figi yo, m mache a pye e Petyonvil. Yo fè anbiskad pou yo asasinen m menm la a. Mwen di pèp la n ap rive kote n prale a. Men nou bezwen yo. Kontinye mobilize. Kontinye atake ènmi peyi yo. Netralize yo. Montre yo ke jodi a.